Bonjou, bonsoir. Ou menm ki abitye voye machandiz, manje ou efè pèsonèl pou lafanmi ann Ayiti, ebyen n ap envite w rele nou kounye a menm nan 954 865 30 22. N ap vin chèche l lakay ou e livre l o Kap Ayisyen nan ri 19 Iji. M ap lage ui. Men doktè afè kisa w pral fè la? Kisa w pral fè la? M deja abitye ansanm avè w pou w pral fè m travay sa. Ou deja abitye. Kiyès ki pral lave pou ou? Gad yon salòp malpwòp. Hey! Tout je l chèch. Ou granmoun, ou ka fè w jan w vle. Kòman m granmoun nan? Wè la m gentan pa ka wè w devan je m ankò, Samiana. Kòman m granmoun nan? Mwen m pa gen lechwa, Samiana. Ou mèt al viv lwen m, kote w pile m p ap pile la ankò. Doktè afè pa fè sa non. Ki fout kaka sa mesye? Bon gad yon tenten, gad yon derespektan. Sa vle di, sinema n ap fè la oubyen s on bagay serye n ap regle la? Jèn fanm sa k ap fè m fè sinema. E ou poukisa w pa fè l ale? Sa w genyen Samiana depi m pa t la m w ap tchimen konsa atè a. Non men fè l ale non. Fè l ale kibò? Ou pa sa m t ap di w la. Ou ka pi vit ale pase l la wi. Li genlè pa konn sa. Pou tout tan sa m fè ansanm avè w pou w fè m ale. Mwen te plimen w lan oubyen zonbi a? Se pa ou ki te koz. Ki rayi lè l ap di mwen ki te koz la. Samiana, fè vit. Si w pa vle m espedye w la, kounye a la di m sa w genyen. Eben doktè fè m gwòs! Langyèz. Kenbe w, kenbe w, kenbe w, kenbe w. Mèt lage m. Pa vin sezi pou jèn fanm, pa vin sezi pou jèn fanm. Kòmsi w pa t gentan wè se gwòs jèn fanm nan gwòs? Ou pa t gentan wè sa? Tout rizyèz l ap fè la, malgre m di w se gwòs li gwòs, ou pa t kwè sa? Humm, ala de koze papa. Samiana! Ou pa t gentan wè sa? Sa vle di tout, tout, tout sa w t ap di m nan la se verite? Non, se pa verite. Sa m te wè nan men w lan. Pa kriye cheri, papa piton la. A ba li. Papa piton la. Men papa piton pa li. Papa piton la cheri. Ebyen sè m. Tout afè ap parenn. Yon sèl sèvis m ap rann ou. Silvouplè pa mete m deyò. Yon sèl sèvis m ap ka rann ou. Pa mete m deyò silvouplè. M ap met pou ou, pou m ap fout sou ou, pou m ap swe zonbi, m ap swe pita zonbi ankò. Tout afè pa p ni 2 ni 3 moun sou kont li la cheri, aprè mwen menm. Pa manyen m. De rekonèt ou. Manyen mawon men mawon devan w. Pou nèg lò gwòs la manyen. Tande, tande, fout w ap fè lwa moute m la tande. Yon sèl sèvis w ap rann mwen la souple. Kenbe mannèg ou an. Pou m espedye nou ay fout tout tounen. Dayè m pa rekonèt zonbi a. Se yon byen m t ap fè pou li. Ou menm tou se nan lari m te ranmase w. Ou te tou mouri. Ok. Kenbe men zonbi w la. Ou menm kenbe sa. Gen moun ki te konnen. Bay dene, fè rapid. Yo, depi yon 15 jou sèl mang n ap manje wi nèg. Bon sè li nou jwenn. Wi, nou oblije. Bonjou timoun. Bonjou. Silvouplè, nou pa konn yon bòkò ki rete sou katye a la ki rele Apredye? Apredye, malfektè sal sa. Pi wo a la. Pi wo a la. Ou mèt fè yon ti avanse toujou? Wi. Yo ban nou yon gwo sèvis la, wi, ba yon ti kòb la. Kòd la e vre wi. An nou bat li verite. Mèsi wi. Apèn m ap di depi maten n ap manje mango, men fi a voye nou nan pèchè. An jwèt konsa, bon gade kòman kòb la ye. Oh! Tout kòb sa? Yo m lage pye m nan pechè. Ki pechè sa? Manman nan malad. M espedye kaka ak tout bagas li a. Fè vit, fè vit. Fè vit, fè vit, fè vit ou menm. Pa fucking mwen shit. Dote a fè. Dote a fè kisa? Pa mwen menm. Sa fè lwa moutem la wi. Kalmo, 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 kalmo. Ou fin fè betiz ou kounye a pa vle ranmase. Kalmo, dote a fè. Ou te deja gen kè sansib pou li, ou te deja kòmanse avè e kote ou soti pi lwen. Padone. Banm di w yon pawòl. M m p ap bay dezyèm. Misyon m pa la pou m fè mal. M p ap bay dezyèm ne pitit la. Ou p ap bay dezyèm ne? Non, kè m fè m mal pou li. Fè sa w vle avè l. Di m sa w ap deside pou fè ansanm avè l. Paske mwen, ou ka imajine w. Se Lagonav wi. Lagonav. Doutè a fè. Tande, m ap pale avè w. Lagonav li ta prale. M sove l. Kisa m ye pou ou? Li menm ankò. E nan lari mwen ye. Kisa m ye pou ou? Èske m pa fò plis ke li? M pa fò plis ke li? Pou tout sa m konn a fò. Silvouplè. M pa fò plis ke li? Lè w imajine mwen menm, jounen jodi a, kisa m ye jodi? Nou ansanm. Ebyen m konprann ke pou sèvis ke l rann ou tou, ou menm ou ede l, men ou ka konprann li. Li deja nan sitiyasyon an, kiyès ki pral kanpe avè l? Rantre nan pitye pou li pou mwen, silvouplè. Men m p ap mare l. Mèsi. Mèsi anpil. Ou konn sa k fè m te ka gon ti kras padone? Se paske m te gentan di pa ba zonbi a manje sèl. Tout erè ki fèt, li pa ka korije, men n ap bat pou n pa refè l ankò. Men kijan, ok, ban m di w pawòl. Kèt. Doktè a fè pran sa nan men m silvouplè. Demare non. Ay tout nan men m ap anvi bay dezyèm ne a. Sa k al fè m pi mal la. Kounya la, imajine w, moun pa rekonèt zonbi a. Se vre. Kounya kijan y ap fè viv? Ki non y ap ba pitit sa? Ou ka imajine w. Micklin. Kòman Micklin? Ou se moun k ap viv nan mistik, ou konnen tout sa pou fè. Pa fè m sa. Menm jan w te fè l vini deja, jan nou ta, ou t ap esplike m nan, ou ka tounen fè l menm jan ankò. M pa ka fin ba w yon bon repons non, men ou ban m yon bon ide. Antouka, m prale kot a mèt Agwe, pou l di m kisa pou m fè nan dosye a. M swete mèt Agwe ba w yon bon repons. Leve non. Samiana leve. Pa manyen m! Sa pa vle di m fin byen avè w. Pa manyen m. Sa lèd wi, sa lèd. Yon zonbi w ay kouche ansanm avè l. Veye m ba w veye ankò. Manje m ba w fè pou li. Enben, ou pral kòmanse travay pou mwen la wi. E ou menm? Ou te nan siwo. Ou wè la? Se pa pou ou m fè sa non. M fè sa pou Samiana etanke yon jèn fanm parèy mwen. Ou wè aprè sa k fin fèt la la, pran men w. Epi respekte sa k ap soti nan bouch ou. Ou tande byen sa m di w? Avan m ap pale wi! M tande wi. Enben oke. Samiana ann ale. Mèsi anpil wi madanm. Ou mèt al avè m ap vini. M pale avè w wi. Ou mèt ale. Mèsi anpil wi. Pa fout di mèsi. Man zonbi. Depi talè m sot wè w di pil kaka, ou menm sanble ak yon bon pil kaka ou menm. W ap jwe madanm ou pil kaka. M ap jwe madanm ou pil kaka? Ou konnen si m te la pou fè mal, m t ap voye w ale kote yo t ap voye w la wi. Ou pa santi se yon derespektan w fè la? Men se ou k fè m pale konsa wi. Mwen k fè w pale konsa? M kite w la m fè w konfyans? M ba demwazèl la fè manje pou ou, ou vyole l. Se li k te mete m an fe wi. Li fè devan m pran limen dife. Se fredi pou m fredi. Ok, ok. Li ban m tenyen mèch Sa deja pase frè m. Kounya la kisa w ap fè? Ki desizyon w? M ap marye. W ap marye? Langèt. Wi pou m fè yon bèl maryaj. Kisa w konnen w ye menm? Nan ki mond ou konnen w ap viv menm? Pa bliye, lè w te kraze l la, ou te nan menm mond ansanm avè m paske w te manje yon manje disèl. E pa vre? Lè m te vini kisa m te fè? M te fè w tounen nan menm mond ke w te ye a. E pa vre? Sa vle di ou pa moun menm jan avè m. Kounye a kijan w ap mange la, tèt w atè, yon vye dra blan sou ou? Kouman w ap fè? Kòm m pa la pou fè mal, m pral mande lèse pase pou ou. Men, depi w fin marye, si tout fwa ou dakò wi, w ap oblije kite zòn nan ni ou menm ni madanm ou. Welele! M pral kraze l chak swa. Mey, kraze a ki enterese w, kraze a k mete w la. Ou poukisa ou pa di konsa ou pral travay chak jou tou? Paske ou pral gen madanm, ou pral gen pitit. E pa vre? E antouka, e m pa dwe kite w la ou menm sèl non. M ap kite w la, m pral kote mèt Dago. Pou m konnen kisa pou m fè pou ou menm. Ok? Men, wè pa wè, aprè maryaj, w ap oblije ale al viv avèk madanm ou, pitit ou yon lòt kote. Paske zòn sa ou p ap ka rete ladan l ankò. Wi, m ap fè sa. Epi konprann jan w ap pale avè m, konprann jan w ap frape m, m santi m kòmanse mesye. Ok, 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 ou kòmanse mesye. Antouka, ret la. Ret la, lè Samiana vini, di fè manje ba w. Si gen malè mete disèl ladann ankò. Wè kraze ti tchopi sa m gen la. Ti bis sa. La li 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 e pa sèl sa w ap pase non. M pa menm bezwen di w anyen ankò. Ebyen ok. Antouka mwen vin ak yon bèl bis la. Si m te ka gentan kraze anvan. Wouch. Gèt manman w. M pran fanm nan nan men w. Kaka. Ooh, m pral marye, welele. Ouy. M t anvi dòmi nan krèm sa twòp. Silvouplè w pa konn yon bòkò k rete sou katye a la k rele Apredje? Apredje? Ou pa fè nouvèl? Kote w soti? Tout sa pa bezwen rive. Èske w kay montre nou kay la, montre nou kay la. Oh, gade. Ou, antanke, e pa pa di m ap fè moral. Antanke, bon gade yon bèl ti fanm tankou w. Poukisa e nan malfektè ou chwazi? Demwazèl tout sa pa bezwen ok. M pa te vini la pou te vin fè moral mwen ok. M di w si w kay montre nou kay la el montre nou li silvouplè ok. Bon m di w yon ti bagay, e pa sèvis w ap mande m? E pa yon sèvis ou mande m? Epi kay yon bòkò ankò m apre montre w epi kòman w pale konsa. Jiska nou sèvis la. Nou pa pale avè w di. Men ou kay li, si w apre montre nou li, montre nou li. Ah ok. Men ou kite kay la tout bagay la. Ou kal montre nou li silvouplè? Pa gen pwoblèm. Ebyen mache non. O non de Jezi! Sa pa pase konsa. Non de Jezi. Mwen kanpe sou sa fè a. Kounya. Kounya. Kòmande dife. Kanpe. Dife. O non de Jezi. O non de Jezi, sa pa pase konsa. O non de Jezi. O non de Jezi. Kanpe la. Ke tout sa w fè wa la nan tèm. O non de Jezi. Alelouya. Glwa. Amen. Beni swa Letènèl. Sa ka fout pase konsa nan bitasyon an. Hey! Dife, hey, tonnè. Dife. Nan non Bondye. Dife nan baryè. Dife. O non de Jezi. O non de Jezi. Dife. O non de Jezi. O non de Jezi. Mwen kòmande w. O non de Jezi. Sa k gen la? O non de Jezi. Hey, kanpe la. Ou anatèm. Kanpe la. Ou anatèm. O non de Jezi. Bitasyon m ye la, e fout pa fout mwen menm. Hey, fout. O non de Jezi. Mwen menm ti Jan. O non de Jezi. Kòmanse gouye anba nou. O non de Jezi. Kanpe! Kanpe! Sa nou gen la? O non de Jezi! Sentespri Bondye. Tonnè! Ay fout! Glwa o Pè, glwa o Sentespri. Glwa o Pè, glwa o Sentespri. Glwa o Pè, glwa o Sentespri. Puissant guerrier. Glwa o Pè, glwa o Sentespri. Kanpe! Kanpe! Glwa o Pè, glwa o Sentespri. Kanpe! Gade yon tenten nan bitasyon nan. O non de Jezi! Ti Jan, kanpe! Pa vin fè sa ansanm avè m. Chase w nan non Jezi. Chase w nan non Jezi. Chase w nan non Jezi. Chase w. Chase w. Desann ajenou kounya. Devan kiyès? Ajenou. O non de Jezi. Mwen menm w ap di ajenou. Ajenou. Desann o non de Jezi. Glwa o Pè, glwa o Sentespri. Nou konn kiyès ki la? Nan non Senyè. Èske nou fout konnen kiyès ki la? Espri sa ki chase de kò. Espri sa chase de kò. Espri sa chase de kò. O non de Jezi. Men kay la wi. Men mèsi. Ki tenten w ap fè la yo? Gad yon koze. M soti depi anlè avan m vin lakò la epi. W ap frape kay pa w. E kisa w bezwen ankò? Oh, ou pa gentan wè kisa m bezwen? Bay yon ti kòb pou lari non. Ebyen, li vrèman enpòtan. Ebyen, mèt ale, mèsi. Ok. Gade yo, kounye a chak nèg yo vin mare la. Kiyès k ap frape baryè m konsa? Oh! Nwa m yo, kote nou ye? Kounye a baryè m ap frape! M pa gen moun ki pou ouvri l. Lè bat nan djo te la! Avan baryè m frape, kiyès sa? Apre Dye! Nou gen vizit! Men ebyen bat nan djo, al ouvri l non! Apre Dye, men de ti grenn vin la, fò n byen jere sa. Wi! Men kounya la, m pou kò m, ah bat nan djo. Kote w ye? Ou mouri vre? Lwa m yo poko janm di m anyen non. E, m poko konfime si w mouri vre. Bat nan djo. E si w mouri vre, bat sen zonbi a, fè m jwenn li non. Lwa m yo cheri. Oh bat nan djo. Jan m te renmen w, lwa ap souke mouda w. Apre Dye. Oh, apre Dye. E kounya m lage pou kò m. Kòm ou te kite yon vye zonbi la. Tou m fè al ouvri bagay men pou mwen menm la. M pap leve. Bat nan djo cheri. Bat nan djo. Ou mouri vre. M poko kwè non. Lwa m yo m vle pou nou vin di m. Èske m pèdi l vre? Tout sa l te fè m. M te toujou renmen l. Ebyen. M al ouvri baryè a frè m. Oh! Tonton! Baryè a frape. Alo kiyès? Fè vit! Atnan Djo! Atnan Djo cheri! Ou jan m te renmen w! M pa ka di m te renmen w! M pa konfime si w pa la. Lwa m yo poko janm di m anyen. Pwèt pwèt di m li manje w. E m tande se yon lòt vye malfektè ki se dout y a fè. Kòman dout y a fè a? Dout y a fè. Mwen menm m di yo sa. Nan katye a, se mwen ki apredji a. Sa m di se sa! Sa m fè m fini. E katye a pa sipoze gen 3 malfektè. Se pwèt pwèt apredje. Se fini! Afè dout y a fè a, sa se sou fyèl mwen pou l pase. Lwa m yo, tande priyè m wi. Tande fout priyè m. E m pale. Ban m tann. Oh oh, sa l gen la? Se konsa m pa menm ak chak gason koro sa yo wi. Fout kenbe la! Pa posib mwen non. O non de Jezi, kanpe! O non de Jezi! M ap fout gouyen w tande nèg. O non de Jezi! Hey! Pa fout moute sou mwen. O non de Jezi! Kanpe! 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 Jezi! Senyè! Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Ke pwisans ou desann kounya! O non de Jezi! Y ap pale avè w. Kiyès ou ye? Y ap pale avè w! W ap reponn o non de Jezi. Kiyès ou ye? W ap pale? O non de Jezi w ap reponn. Se mwen fout Ti Jan ki la. Se mwen Ti Jan ki fout. Enben, Ti Jan, ebyen kit sa w te ka ye a, kòm movèzespri. O non de Jezi. Nan non Granmèt la. O non de Jezi, dife. Kite tout pouvwa. Dife, o non de Jezi. Nan moman sa menm. O non de Jezi. Dife, o non de Jezi. M rekòmande w. M rekòmande w. M rekòmande w. Stop! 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 Non! Soti de kò sa. Alelouya. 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 Senyè, nou di w mèsi, mèsi pou gras ou. Mèsi, Senyè. Paske san ou, nou pa t ap ka genyen konba sa. Konba a te difisil, men nou konnen. San gèrye fò dan lè konba. Avèk prezans ou, wi. Se ou menm, Senyè. Pa gen anyen ki enposib. Ki gen tout pouvwa. Se ou menm, Senyè, ki gen tout pouvwa. Sa m ap fè la? Ah, frè m. Desann. O non de Jezi, desann ajenou. O non de Jezi. Kisa m ap fè la? M pa konprann. Talè, talè, talè. Talè, talè, m pa konprann. E pa m wè m kouche atè a. Nou moute sou mwen, kòman? Sa depase w, mèt w ajenou. Sa mache. Poukisa m mete m ajenou? Nou ka priye pou frè m. Poukisa priye? Paske si Alelouya! Bondye ba nou anvi, se gras Bondye. Amen. Kò m ap fè m mal. Mete w ajenou, mete w ajenou. Seigneur, grand Dieu Tout-Puissant. Glwa o Pè, glwa o Sentespri. Nan lè sa, nou beni non w, nou egzalte non w, Senyè. Senyè, pa gen moun ki tankou w. Senyè, pa gen moun yo ka konpare ansanm avè w, Senyè. Ou pa gen rival. Senyè, nan lè sa, se pa gras ou, Senyè. Ebyen, konba sa, nou pa t ap ka genyen l. Nan lè sa, Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou jenn gason sa ke w delivre anba malen sa, Senyè. O non de Jezi, nou remèsye w. Nou kwè nan ou, Senyè. O non de Jezi, ke kò sa vin apatyen a ou menm. O non de Jezi, ke move espri pa gen dwa antre nan kò sa ankò. Paske se ou menm ki mèt kò sa. Se ou ki di kò nou se tanp ou. Ebyen move espri pa gen dwa ap demere nan tanp ou. O non de Jezi. Ke nonm sa vin jwenn ou kounya. Alelouya. Alelouya. Amen, amen. Amen. Mèsi Senyè. O non de Jezi. O non de Jezi. Kòman ou rele? Mwen leve kanpe, leve. Men nou pa di sa k pase la. Mèt kanpe. Ou pa isi l ap peche ankò, mèt kanpe. Kòman ou rele frè m? Kòman fè sa ou konsa? Oh, alelouya. Gen lè nou bat mwen. M pa konprann. Nan mond sa kote ye a, ou t ap domine pa move lespri. Lè move lespri sa rantre nan ou, li fè w kraze kò w, li sakaje w, li brize tout anndan w. Kounye a, nou vin ofri w yon mèt. Bondye voye nou pou nou vin retire w nan sitiyasyon sa ke ou ye a. Pitit, kote w mennen m la? Sa w gen la? Ou fè m sezi, ou fè m sezi la wi. Kote w mennen m la? Ou pa t menm di m kote w ap vin avè m epi w vin avè m la. Ou fè kòmsi w pa konn abitye vini kote sa yo. Jan m wè w te tèt sa vre, pa t gade an espri sa vre. Pitit silans tande, ou pa wè kote w chita la? Ou pa wè kote w ye la? Nan yon gran lakou w ye la wi. Yon legliz men w vin avè m la. Silans tande pitit anvan bouch ou pa vire dèyè zòrèy w la. Wi, m te wè sa wi. M pa t ka leve. Bat nan djo pa la. E ou k la. M te fè w al ouvri l. E chapit sa. E ou k pral fè l wi. M pa gen fòs. M pa gen fòs. Fè l byen wi. Fè l byen wi. Ok. Ebyen n al non. Mache non devan. Douvan, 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 douvan. Vye senti a. Oh! Oh! Papa. Kote nou ye? La sosyete! Oh! Papa! Oh! Vèditè! Kòman nou ye? Nou la wi papa. Ay! Sa fè dè tan wi. Depi nan kay anba, m sonje m wè w. Ou fon pase isi. Nou gen bezwen. Depi nou gen bezwen, n ap pase. Men kou nou pa bezwen, menm yon ti Kola wouj nou pap janm pase bay. Yon ti kola wouj wi ki vann 25 goud. Alevwa yon diven ki vann 100 goud. Humm se sak fè mwen menm m di m pap fè byen, m pap fè byen woo. M pap fè byen, m pap fè byen woo. Vèditè twò malveyan, vèditè twò malonèt, m pap fè byen woo. M wè w pase nan kay la. Wi, m pase. Ou vin fè yon chapit. Wi. Oh, papa. E si w wè sa, m pa kapab non. M pa kapab. Kòman w pa kapab la? Kòman w pa kapab la? Ou konn tout bagay. An, an. Epi w ap mande m nan rakonte. Bèdi ba djiganm. Misye bat nan djo! Pa janm ka wè l! Ouf! Ta sanble se ou m pral m pral bay fè l wi. Jan w di se a pran jan, sa fè w pa pran kote ye an. M wè nwa toujou! Eh! M tande se dout y ap fè! Si sa e ta vre dout y ap fè, tonnè boule m ap tiye l! Ou konn m tire van pou dat sa w ta sipoze pran kote ye an. Ebyen ok. Kite lwa m yo ta di m sa ke yo di m nan se vre pou wè. Dout y ap fè sa! M ap tiye l la pou l fin ye! Sa yo di w la verite ye wi yo mare l nan bout pye bwa. Se premye ki pou fin di m sa. Tout sa m di a se bullshit! Bullshit? M bay manti mwen m pa kwè mwen menm. M janm bay manti mwen menm. Jiska prezan mwen nwa. Si lwa m yo pako di m anyen, m poko ka kwè sa. Mwen lwa yo poko di m anyen mwen manti m ap bay manti m ap bay. M fè demand. Demand lan poko di m anyen. M limen lwil. Lwil mwen poko di m anyen. Sa vle di mwen menm la, m poko ka kwè w. Sa fè w mal kwè m. W ap manje tout pelan m lan. Si w ka di a kounye la w ap vin di on se bagay bat lajan te ba w pwoblèm. M di an. Tèt lam sa yo wè m sot bouyi la. 5 tèt lam sa yo. E pa mwen non ki sot manje yo. W ap di on se bagay bat lajan t ap ba w pwoblèm, w ap manje, w ap manje tout lam yo gen sou katye an la menm. W ap detwi lam a moun yo sou katye an. W a frenk al di lam yo se mwen k ap manje yo. W a al di sa. Si m te ka soti m pa t ap fè moun bou. Pridan. M pa t ap fè moun bou. An nou kite sa. Ann fè leson an pou yo. Fè leson an pou yo. L ap pale. Tout sa l di, m ap di w men sa l di. Si se verite, di se verite. Si se manti, di manti. Èske w tande? Wi, papa. Avanse pou yo. Ey fout ti madanm ou prè pou sa w vin fè a? Wi, m prè. Ou di w fout prè? Wi. Ok. Ebyen ouvè zòrèy ou byen gran, m pral ba w kozon. Mwen vini la pou yon ti biznis ou gen ki tou piti, ou vle fè l gwo. Li di w konsa ou vini la pou yon ti biznis ou genyen, ou vle fè l gran. Èske se vre? Wi. Avanse. Ou vle fè pran tout peyi an pou y ap pale sèl li, sèl li. Se sa w vle vin fè la. Li di konsa, Ou vle pran tout peyi a, ni lavil, ni andeyò, ni nan bouk, pou y ap pale de ou. Èske se vre? Wi, papa. E ou vini la gen ti chavèk sa la pou w bay li nou li li pou nou voye w anlè. Li di konsa. Li di konsa. Ta sanble ou sou konprann wi, ou mèt poze. Li di konsa. Ou vin avèk ti tchovi sa. Pou w vann li, pou tout afè w ka regle. Kanpe la, kanpe la. Kisa? M konnen ou di m ou gon bagay bitasyon di yo regle ou se mwen ou vin vann. Jèn gason! E sa w genyen la? Sa w genyen la? Talè, talè. Silans. Kite m fin pale. Si gen pou sòti, w ap sòti. Si gen pou rete, w ap rete.